dèyè mari m. Oh, m pa gen dwa vin dèyè mari m, men mari m li ye. Oh, oh. Dèyè mari m vini. Kote li a la m vin dèyè l. Kote li a e la m vin dèyè l. Non. Franchman, sè m sa gen yon egare li ye wi, se yon egare li ye. Yon peyi li pa menm gen manje menm. Pou l pran moun vin mete sou responsablite l la. Gwosè demwazèl sa, ou pa gen paran? Se yon delakò wi. Kounye a se sou responsablite sè m nan pou vin la. Kounye a pou fè l pa menm ka resevwa m lakay li. Ebyen se sè m li ye wi, se sè m li ye, se sè m li ye, men m pa konn kote l anba non, m pa konn kote l jwenn ou, ou vin la non. Franchman, depi m fè 3 semèn la, ou pa gen dwa fout zago isi a, ou pa fout nou deyò. Wap fout nou deyò? Gad jan w pè frekan. Gad jan w pè frekan, gad jan w pè frekan, ou poko wè m frekan, m poko fout ou deyò isi. Wap fout nou deyò. Lè sè m vini, fò m pale ansanm avèk, fò m pale avèk sè m, pou m pale avèk sè m, pou m di, se plat ou l ap diminye isi a. Plat ou l ap diminye. Mari la manje anpil, mari la manje anpil, li manje anpil, pou l pran yon sa konsa li met nan kay la. Bon, ou konnen manje anpil la, w al kaparon menm. M deja di w sa deja, se sè m li ye wi. On l'appelle le sang, le sang. Se sa. Lè fini, ou pa fout gen travay pou w fè nan kay la, ou fout vin chita devan m lan la. Sè m pati, li fout kite lakou a la, menm bale ou pa menm bale, ou pa fin al chache mò pou w pase nan lakou a. E ou menm, ou pa kite mò pou li. Onè! Onè! Ou pa fout gen dwa pou kriye onè pou al chache sa pou mwen, pa gen dwa pou kriye onè nan kay la. Antre. Kòman nou ye la? Èske nou wè koze mesye? M pa ka gen mari m, m pa ka gen mari m m ap viv menm kote ansanm avè w pou kite kay la pou al abite kay sè w. Kòman sa fè fèt? Kòman sa fè fèt? Kòman sa fè fèt? Ebyen bandi pran zòn nan mwen menm ou kite m nan kay la pou kò m, mwen menm m mèt mouri pou kò m nan kay la ou menm w al viv kay sè w, kòman sa fè fèt? Mize Elizabeth, ou gen fanmi, ou gen fanmi ou ta jwenn fanmi w. Se pa mwen menm ou vin jwenn la. Ou pa tande lè yon fanm plase a yon nèg e nèg la k fanmi l? Lè sa te bon m pa t konn fanmi m non e ou m te konn fanmi m yo pa p resevwa m e ou k pou degaje w ansanm avè m. Se m pa menm gen manje pou ban nou la menm non. Lè ou vin la kounye a se plat nou bezwen diminye la. Ebyen nou prale sa nou Ki sa nou vin fè devan kay la? Dè mari m vini. Dè mari w vini. Kòman w vin dè mari w? M pa gen dwa vin dè mari m, men mari m li ye. Oh oh. Ebyen sa w ap fè ak sa? Dè mari m vini. Kote li a la m vin dèyè l. Kote li a e la m vin dèyè l. Non, non, m pa prale kite w. M pa prale kite w. Dè mari m vini, m ap jwenn mari m e m ap pran mari m m pral a mari m. Ou pa konn kote w pran la. Ou pa konn kote w pran la. Ou menm pè a menm ou vin devan kay moun yo, ou vin ka moun. Lè fini fèmen djòl ou nou pa wè moun sa se. Ou vin ka moun nan la e pou ou vin fè la. Dè mari m Pa fout konn pran la. Se granmoun mwen ye wi. Granmoun ou ye, bon granmoun ou vin ka moun yo, w ap vin fè ladesant ka moun. Se sè m li ye wi, se sè m li ye. Sè w li ye. Ebyen l pap fè ladesant ka moun ankò apa m vin dèyè l, m vin dèyè l pou l Men cheri m yon ti valiz nan men w. Kote w mete mwen? Ale nou prale, nou prale, nou prale kote nou jwenn nou prale, m pap ka viv san ou e menm kote pou nou viv. Men lè sè m vin la di Elizabeth te vin dèyè m tande. N ale. Nèg isi.